Sa w gen la? Kòman sa m gen la, cheri? M pa konprann. M di w ann ale, m wè w kòmsi w wè yon bagay ou kouri tounen. Kisa w sot wè ak fè w kouri konsa? Se zonbi mennaj ou a wi m sot wè la. Ou sot wè Vava? Men ni cheri, men ni, men ni. Kòman fè m pa ka wè l? Kòman w pa ka wè l lè w avèg? Men m pa wè anyen menm. Mwen m pa wè anyen cheri. Epi tou twòp grimas. E grangou m di m grangou. So m prale pou m al manje. Cheri pa ale kite m. Manmi. M pap ret nan kay la pou kò m. Lage m. Ok si zonbi an la, la byen an la bò. Dayè se ou ki te tiye l. Kèt mesi. M pa fè sa non menm paske lontan lè m pa t sou anyen, li konn jere m byen. M pa ka si chèf fò m jere l. Bebe. Cheri ou tounen? Yeah, m ap kite w pou kont ou. Epi, wè nan kisa w mete tèt ou? Kounya ou tiye timoun moun yo, kounya yo voye zonbi an andeyò. N ale non. N ale. Ou pa bezwen pè cheri, pa gen anyen la ankò. Yes. Exactement. Ebyen, fè sa menm, fè sa. Si w te ka fè sa jodi a la t ap bon baz. Pi bonè se granm maten baz. Ou konprann? Ebyen, nenpòt sa k tonbe w ap ban m bro. Ebyen, bagay cho. Kounya la, kounya la ou nan pwoblèm. Kounya la m te konn ti krèn al fè la tèt medam bagay sa, mwen ka pa tire. Ou gen pwoblèm oh. W ap ka mande monchè. Ebyen, bagay cho menm, bagay cho. Yeah, m ap di w sa k tonbe mafya. Yeah. Tèt mwen bay pwoblèm la mesi. Mesye. Li pap kontwole djòl li epi nan kisa l met tèt li la. Ou wè tout sa se ou menm ki koz. Ou wè si w te ret avè m sèlman, sa pa t ap janm rive la. Ret avè w sèlman pandan w te gen mari w la cheri. Avèk Vava, m ta pral gen yon relasyon e menm jan ou te gen avèk mari w la wi. M t ap stop avè l. Paske li te mennaj mwen. Ou menm, ou te avè m se vre men m te ka di w se moman nou t ap pase ansanm. Kisa w di la? E tire sa nan bouch ou. Sa vle di w t ap itilize m, pran kòb mwen epi okipe fanm ou an? Ou pa t janm renmen m vre? E pa kalòt ou ban m la? Wi, pou w respekte moun. Ou wè m ap di w sa. Se dènye fwa w fè sa. M p ap remèt ou non. Men w p ap jwenn mwen pou fè sa ankò. Yo Polo a gen la. Monchè m bezwen w baz. E m lakay lan yeah gade pou wè nan nouvo kay lan wi. Ya m ap voye location nan pou w kounya la. Gade pou wè si w ka vin kote m koun koun kounya la baz. Trè trè ijan. Ebyen ok baz pa gen pwoblèm. M ap voye lokalizasyon an pou w kounya la. Nan katriyèm etaj lan m rete. 2A. Anhan, e nimewo edifis lan e 2A. One love baz, m ap tann ou. Mesye oo! Gade eta jaden an, gad, gad, gade pye bannann yo. Gèlè zonbi yo pa regle anyen nan jaden an. M kwè zonbi yo pou yo travay, gade, gade, gade. Gad, gade jan yo pa menm netwaye fèy bannann yo. E mwen pou ap, pou ap fè tout sa yo. Bon poukisa, poukisa m gen zonbi sa yo ap travay avè m la? Hein? Poukisa, poukisa m gen yo la? Kote yo ye la menm? Oh! M sonje m te gen yon travay pou m te fè pou Rose wi. Lè ap mache sou mwen. M pa renmen lè kliyan vin obsève m pou travay non. Ban m tou pwofite al gade kote ti tchòvi a ye. Pou m voye l al chache jèn dam nan pote ban mwen. Pou l vin travay la. Paske m wè lòt zonbi yo parese yo pa vle travay. Ban m tou al chache kote ti tchòvi a ye. Pou m voye l al ban m lòt ti tchòvi parèy li a. Mesye oo! Epa Epa ou menm m ap chache la? M chache nan tout jaden an m pa wè nou. Epi se lè w chita w ap jwe. Zonbi Vava! Avè w m ap pale wi! Lè m ap pale avè w, ou rete la w ap fè bri. Sa vle di ou pa ban enpòtans avèk sa m ap di w yo. Bon! M wè w pran twòp tan wi avèk misyon sa a. Ou konnen w gen anpil bagay pou w regle, ou konnen m gen moun ki ban m fè travay, kounye a la, ou chita la w ap jwe tankou timoun piti avèk yon galon nan men w, m ap chache w, m ap chache w m pa ka jwenn ou, epi w konnen fò m remèt travay, m pa renmen mwen menm pou lè kliyan yo vin la pou y ap pale lèd avè m. Lè a rive pou travay nou an fèt. Paske m wè dam nan e kò l l ap kale a jenòm nan. Y ap damou. Epi ou menm, fanm ou nan tristès. Se pa vre? Epi w chita la, ou pa vle al chache vye dam nan vin ban mwen la pou vin travay la. Vin fè manje bay lòt zonbi yo la. Paske lòt zonbi yo ap travay la, fò yo manje. Ou menm ou pa konn fè manje. Ou pa konn fè manje. Lajan an tou. Manman w lajan pèdi l te. Paske ou pa konn fè anyen. Menm yon vye diri sensèl ou pa ka bouyi bay lòt zonbi yo la. Ou pa wè yo pa travay nan jaden ankò? Ou pa wè yo pa travay, yo kite pye bannann yo la, gade yo kite pye bannann yo menm fèy yo yo pa koupe ladann. Paske pa gen moun pou fè manje ba yo. Menm yon vye diri sensèl ou pa ka fè. Gade! M pral voye w pou al chache demwazèl la mennen ban mwen la tande, pou l vin fè manje bay zonbi yo la. Kanpe non! Ou pa tande m pale avè w, ou rete chita a. Gade non! Jodi a menm, fò w akonpanye zonbi ti dam nan mennen ban mwen. Epi, deplase! Yo man, m panse w t ap pèdi zye a, sa k gen menm? La m poze men. Lè w pran pasyans, felisitasyon pou kay la papa. Kay lan rèd menn. Men ou konnen m pa ka rete nenpòt kote. Sèl ti pwoblèm ki gen bò isi a baz, depi w wè yo pran kouran, deyò a bon. Si w wè deyò a m resevwa w monchè. Ti chale k gen la menm. Yo ba yo, ba yo, ba yo. Yo, pouki w konnen m rele w la menm? Di m non, pale avè m. Bagay m te pale avè w lan. Ki bagay Stéphane nan, bagay patnè m nan. Wi, sa k pase menm? Yo, ou konnen, non, misye pa mouri baz. Ou konn depi lè m fin pale ansanm avè w lan menn de bagay sa baz. M santi m koupab. Avan m ap pale an patnè menn, misye di m konsa, si Stéphane gon bagay, se fot pa m. Misye di m pou m al kote Stéphane, pou m al di Stéphane sa k pase a, pou m al mande eskiz. Men mwen menm ki wè bagay la ap lèd pou m al di misye sa, e mwen menm sèl li te di bagay lan. Kounye a m rele w la menn, pou m fon kondisyon ansanm avè w, m ap peye w pou detounen plan an mwen. Ki plan sa? M te gen yon plan? A monchè tande m, ou konnen mwen m ki te esplike w bagay la pa vre? Kounye a la men kisa w ap fè? Avan yè swa, m pase devan kay Stéphane nan. Lè m rive kay Stéphane nan, m pa antre, m ret deyò a. M tande misye ap pale anndan. Si misye ap pale anndan, sèke misye pa gen, misye poko mouri. Tout lide m di m genlè Rose pa fè bagay la. Pa di sa konsa non baz. Li gen dwa anndan l ap pale. Li gen dwa poko mouri men Rose la gon bagay nan dèyè l oubyen se kite l fè. M pa kwè Rose fè anyen. Kounya la m gen plan pa m pou ou. Tande ki plan m gen pou ou. M ap peye w. Ou pral kot Rose lan. W ap tande m? W ap kòmsi w pral wè l nan fè lanmou bagay sa yo. Ou pran telefòn li an, ou pirate l. Oubyen si w pa vle pirate l pou l pa pèdi tout bagay nesesè k genyen, ou chèche ougan oubyen bòkò sou telefòn li an, ou efase nimewo bòkò a, di w poukisa? Pou l pa nan konvèsasyon ansanm avèk bòkò a ankò, paske si l te gentan fè bagay la, Stéphane t ap mouri. Si Stéphane poko mouri, li poko fè l. Sa k pwouve kèk pa kèk presyon l te ba ou pou t al ban mwen tou, bagay sa yo ka pa fè anyen, ou pa konprann, sa vle di konsa m panse l ap pi bon. Tande frè, nan bagay sa yo, pa gen kesyon. Pou jan Rose te konsantre l la baz mwen, li di l pral tire revanj pou zanmi l lan, baz, Rose pa janm konsantre, m poko janm wè Rose konsantre l konsa nan vi l. Epi lòt bagay ankò tande, ou di m pou m al nan telefòn li pou m chèche ougan, e si l pa mete non ougan pou moun li pral fè bagay la? E lòt bagay ankò, e si l ta met non ougan m jwenn li m delete nimewo a, li pa konn kay ougan menm. Ebyen ok m gon lòt plan, m byen kontan w di èske w pa konn kay ougan an, kounya la ki plan m genyen patnè m? M ap double kòb m t ap ba ou an. Yo, gade, sa w konnen m pral fè la? M pral fè w al envite Rose. Ou pa bezwen al lakay li a ankò. W ap di l, cheri, m santi nan dènye tan sa yo la, relasyon an kòmsi fon ti manke nou, bagay sa yo, e m santi m pa alèz, vin pase yon 2 semèn avè m lakay lan. Kounya la, si l al fè 2 semèn lakay ou an, li p ap gen tan pou l soti, chak jou l ap ba w lanmou, w ap ba l lanmou, n ap byen viv. Kounya la baz, li p ap janm soti pou l al kay bòkò a ankò. Si l anvi soti, l ap di w ale avè l. Depi l wè se kay bòkò ou pral avè l, ou pral di l non cheri, m pral kay bòkò, bagay sa yo, paran m se kretyen, w ap tou bon sou li. Ah, m byen kontan w di paran m se kretyen an wi. Ou genlè bliye ki pòs m jere nan legliz mwen baz mwen. Kounya al pran mennaj mwen mete l lakay mwen kounya kounya ou va di m nan pasaj li pap bon pou E kòb, e kòb mwen, e kòb m ap ba ou, pa bliye ou pa ka di kòb ou monchè paske ou poko janm konn si m ap pran kòb la non freo. Ou poko janm konnen men. Yo, èske w sispèk menn Rose ka fon bagay konsa baz? Sèl sa m konnen Rose te konsantre l. Rose pap rate. M konnen li pral li pral tire revanj. Kounya sa pou fè tande. Sa pou fè se rantre kay Stéphane, gon dyalòg ansanm avè l, antre nan yon dyalòg ansanm avè l, mande l kòman l ye, kòman l santi l, pou konn si li pa gon bagay k ap pase. Paske li gen dwa poko mouri men gon bagay k ap pèsekite l kanmenm. E m konnen gen de moun lè moun yo mouri konsa yo voye zonbi al pèsekite moun ki touye l la, ou pa janm konnen. Oh, sa w panse si w te ban m nimewo Rose menn m te ka ekri l pale avè l pou m mande l padon menn, m t ap mande l padon pou Stéphane menn. Rose se madanm mwen papa, deja e mafya lari yo ye, m konnen w monchè, ou konnen m konnen w monchè. Kèt, sa vle di la pou m tcheke misye, pou m mande misye sa k ap pase. Wi, mande l sa k ap pase, si gon bagay k ap pase misye ap mete w alèz. E si gon bagay k ap pase ou konn kòman bagay bòkò ye deja, si gon bagay k ap pase pa gen retounen dèyè ankò. Ou konnen depi jwèt la gentan gate l gate nèt. Yo, ou konprann? Gon patnè m t ap pale avè l avan e menn misye di m menm bagay la menm. Epi lòt bagay tou menn. Men ou menm ankò ou di m menm bagay la. Epi retire tèt ou nan bagay sa tande timoun, demwazèl la mouri, demwazèl la pa t fè pèsòn anyen, Li nèk tonbe konsa l mouri, kite yo ti revanj pou demwazèl la, avèk ou pa bon. Non, se misye m pa vle misye gen anyen menn. Ah, demwazèl la ka gon bagay, men zanmiw lan pa ka gon bagay. Li banm tèt mwen tande baz, banm tèt mwen. Epi lòt bagay tou menn, yon kesyon. Jenòm sa, sa l ye pou ou? Frè w, fanmi w, kouzen w? M pa konnen paske fò l yon bagay pou ou kanmenm paske pou jan m wè w sansib pou mesye. Ou pa sansib pou demwazèl la non, ou sansib pou li. M pa ka di menaj ou paske m konnen se yon ti gason e depi lontan w pa t nan bagay sa. Sa misye ye menm? Olye pou w ta sansib pou demwazèl la ki tonbe inosamman, m wè e pou mesye ou vle pran, ou bezwen pase devan kòmsi pou sove l nan sitiyasyon an. Monchè, m byen kontan w poze m kesyon sa menn, s on bèl kesyon. Men ou konn sa k pase menn? Misye se zanmi m. Se mwen menm misye te eksplike bagay la. Si misye gon pwoblèm, l ap sou konsyans mwen. Paske lè w zanmi, lè w moun fè w konfyans, epi l al soufri sou konsyans ou, sa lèd anpil baz. Èske w panse si pandan misye t ap pase deyò an, li te wè yon animal, yon chen oubyen yon kabrit, yon kochon, whatever sa l te ye an, li te di sa k pase a, ou panse moun t ap konnen? Si misye gon bagay la, l ap sou konsyans mwen. Se youn nan rezon ki fè ke m ap fè tout sa k depann de mwen pou mwen pou bagay sa pa rive twò lwen baz. Èske w dakò ansanm avè m? E si misye gon bagay la baz, m ap santi m koupab. Se mwen l te di l menn. Se sa k fè m antre tou de pye m. Wè pandan m ap pale avè w la, misye kè kal, misye pa konn anyen baz, misye pa konn anyen k ap pase. Bagay sa fè m gen plizyè jou la baz, m pa janm dòmi, ou ka eseye konprann. M konprann sa w di m nan. Santi konsyans m ap repwoche m baz. Men demwazèl la menm, se konsyans kiyès li ye? Konsyans misye menn, men m panse. De tout fason, m konprann sa w di a. Se zanmi w, si l ta mouri sou konsyans ou paske se ou k di m bagay la. E mwen menm ou di m li, m ap di mennaj mwen sa. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou kòmsi chèche mwayen pou retire zanmi w lan nan sa l ye a. Men pa enkli m ladan l. Dayè, Stéphane pa zanmi m, demwazèl la ki mouri a, li pa menm zanmi m menm, se zanmi mennaj mwen li ye. Ou p ap ladan l menn, ou p ap ladan l. Menm si, ok, ban m, non, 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 ban m fè yon pwomès. Wè, Bagay lan te mèt te fini 10.000 an pase, m pap janm di, wè kòman m pale anpil, m pap janm di pyès moun si w te nan bagay lan baz. Ok kounya wè di kote w vin blo tèt ou la kounya, m gen enpresyon se menm pwomès sa w te fè Stéphane ou pa di wi, kounya Stéphane pa nan pwoblèm. Yow G Yo bro, jis, jis poze w tande, chèche yon fason pou retire tèt ou, kite Stéphane nan pwoblèm li, paske li pap mouri sou konsyans ou non, lap mouri sou konsyans krim, krim li fè a e li lap peye. De tout fason byen menn yo, pa bay tèt ou twòp pwoblèm tande papi. Ou konn sak fèm di w sa? Ou ap bay tèt ou pwoblèm ou di e sou konsyans ou Stéphane ka mouri paske ou te di m sa bagay sa yo. Pa bliye kama egziste baz. Gen dwa se pa ou menm pou sa te pase, pou te vin di m sa pou l te peye krim li fè. Ou pa konn konbyen krim misye fè nan vi l deja frè. Ou konprann sa m di w lan? Donk pa bay tèt ou pwoblèm bro. Jis kwè nan Bondye, Bondye pap kite okenn mal rive w ok freo. Se moun ki fè krim nan se li menm kap peye. Ou pa konn konbyen moun li tiye deja, ou pa konn konbyen zak li fè deja. Ou di se zanmi w men ou pa konnen l a 100 pou 100. De tout fason lè rive pou m ale la menm paske. Ou di yon gwo bagay la men, N ap pale sof ke m pap abandone nou non, m ap kontinye gade pou m wè kòman. Sèlman m di w pa bay tèt ou pwoblèm, e dezyèm konsèy m ap ba ou, retire kò w nan sa w ye a freo. Non nou trankil wi men nou De tout fason m lage nou. Anpil respè. Yo, kay pou ou, man. Nenpòt lè w pap fè lakay ou, man. Vin pase jounen avè m la, man. Gen PlayStation anndan. E kouran yo pran la, e pa pa kay sa yo pran la. M gen bon ti dlo glase anndan tou, kay.